Imajine ke w se epouz pafèt, e malerezman mari w ki se yon wa abandone w paske li gen yon obsesyon. Catalina de Aragon, pitit fi wa katolik yo e li se premye madanm Wa Henri uityèm d'Angletè. Diran 24 an li te gouvène Angletè ansanm avèk sajès e devosyon, e pèp la te renmen l. Men lè l pa te ka bay wa Henri uityèm yon eritye pitit gason, li te kite l pou yon lòt fi yo rele Ana Bolena. Sa te dechennen yon sèl kriz ki te sekwe ni larelijyon ni letwòn. Katalina ki te fidèl jiska lafen, te refize divòs la e l te defann tit rèn li an jiska lafen ansanm avèk yon dignite fewòs. Lèt final li pou wa se te yon temwanyaj enpaktan. Li te mande l pou li te pwoteje pitit fi l la, Mari. E l te tou fè l sonje tou ke l toujou renmen l. Malerezman, li te mouri nan yon palè frèt e li te sèl, men l pa te janm kite mond lan wè ke yo te venk li jiska lafen. Eritaj li dire kòm yon senbòl de fòs devan yon trayizon. Èske w te konnen Anri uityèm te entèdi pitit fi l la asiste a antèman manman l? Pri sakrifis li se te kòmansman yon nouvèl è ann Angletè. Like paj la e abòne pou plis videyo konsa.